Prezidan, jodi a nou resevwa vizit Premye Minis la, se nan ki kad vizit la li menm li fèt e ki sa nou diskite pandan vizit sa? Bon, m ta salye laprès e remèsye Premye Minis lan ki te mande pou l fè yon rankont avèk Sena pou nou échanger un peu sur la situation générale du pays. Et c'est avec beaucoup de satisfaction que l'ensemble des collègues sénateurs ont été présents pour participer à la rencontre. Mis à part deux sénateurs qui sont absents du pays, 8 des 10 sénateurs étaient présents. Ça démontre maintenant l'intérêt qu'ils avaient porté pour rencontrer le Premier ministre. On a porté les discussions sur un ensemble de points, sur la situation générale du pays. Qui dit situation générale d'un pays parle de politique, économie, sociale, environnementale et tout. Men nou te presize sou yon seri de pwen patikilye e nou te pale sur les relations entre le pouvoir exécutif et le pouvoir législatif. Nou pale sou pandemi Covid 19. Nou pale sou sekirite. Nou pale sou d'autres points ki fè aktyalite e finalman nou rantre nan diferan pwen lè w konnen w gen 8 senatè ki la k ap echanje, chak ap pran priz de pawòl yo e chak gen domèn kote yo ta renmen pale un peu plus, ki toujou des problèmes du pays e gen tout echanj lan e tout kesyon yo abòde. E sa nou ka di se ke Premye Minis la été très ouvert, li pataje avèk nou des informations sur la sécurité, des préoccupations économiques, des préoccupations politiques tou, des préoccupations environnementales, e sa n ap chèche antan ke li menm yon branch du pouvoir exécutif e nou menm du parlement, kòman mentnan nou ka travay ansanm, kolabore ansanm pou nou kòlte nou a pwoblèm ki konsène peyi a antan ke responsab deta. Se des échanges maintenant très ouverts, des échanges très respectueux, des échanges, si vous voulez, profonds sur la situation du pays. En gros, voici ce que je peux dire. Nou konnen gen kesyon kòd penal la tou, prezidan, ki ap fè remou nan mitan sosyete a. Èske Sena li menm nou pale de sitiyasyon sa? Wi, nou pale de sa, nou pale de kòd penal tou, de lòt kesyon. Bon, alò, sa, gen diferan pwendvi nan kòd penal la. Mwen, m pale sou kòd penal la deja. Se yon kòd ki vini, e sa yo pa retni ladan l, se ke gen yon peryòd de batman, sètadi yon tan anviwon 24 mwa avan ke li rantre an aplikasyon. Gen diferant òganizasyon ki pale de li menm, e il y a des articles ke yo pa dakò. Yo pa dakò pa rapò a evolisyon sosyete a, pa rapò a mœurs et autres. Kòm m te di l deja, se ke Premye Minis an menm tan reyini konseye l sou kesyon an, e gen kote ki mande tou senpleman, pur et simplement, rantre kòd penal la. Donk, se yon peryòd mentnan kote les différentes organisations, institutions de la société reyaji pa rapò a yon dokiman ki enpòtan. N'oubliez pas, le dernier code pénal date de 1835, ça fait deux siècles. 1835, c'est le 19e siècle, nou nan 21e siècle. Sa fè 2 syèk. Gen anpil bagay ki bon nan kòd penal la pou nou gade, men nou panse ke kòd penal la pa pou ni premye minis nan, ni pou prezidan, ni pou yon senatè, ni pou yon depite. Se yon kòd mentnan pou lasosyete. Donk, ap gen tout moun dwe rete dakò pou yo tande, pou yo fè tout chanjman ki te fèt la pou yon kòd adapte e aux besoins, aux mœurs et coutumes de la population haïtienne. Voilà. Wi, prezidan, e n ap tou fè anchènman, e menm jan avèk nou, e anpil jounalis la, nou obsève yon paj de paspò sou rezo sosyo yo ki fè eta de, e ki ekri Pierre François Sildor. Se yon Kanadyen. Se yon Kanadyen. Kisa w ka di avèk popilasyon an? Sa m ap di popilasyon an, d'une part, tout jounalis ki te la a, ou k ap te fèk rantre, yo k ap retounen a mas 2017. Lè mwen menm Pierre François Sildor te gen yon eleksyon, ke yo te pote plent nan CEP, m te chita devan 8 manm nan 9 manm konsèy CEP, yo se te jijman paske mwen menm m te gen eleksyon avèk 21 mil vwa anplis ke kandida konkiran m nan, ke moun yo te mete paj sa a deyò, ke mwen menm m te travay nan Koperasyon Kanada, ke m gen yon lèt de Koperasyon Kanada ki di ni m pa gen ni rezidans o Kanada, ni m pa Kanadyen, ki siyen de l'ambassadeur d'alors du Canada, e ke CEP a genyen. Ou a mat kote, al sou Facebook, al sou YouTube, tape François Sildor, Pierre François Sildor, sénateur de la République, kanadyen, w a gade sa k te ladan l. M p ap reyaji sou dosye sa a toujou. Fè chemen m, m se senatè devan yon asanble ke m prete sèman devan l, aprè tout kesyon, tout sa k fin fèt, m p ap tounen sou kesyon sa ankò. M se senatè de la République élu du Sud jiska 2023, ansyen vis prezidan e prezidan du Sénat de la République. Si moun nan gen kouraj, si moun nan gen kouraj, se pou li depoze yon plent fòmèl kont mwen menm. E pou l siyen. Premye minis. Pou l siyen, pou l pran yon plent fòmèl kont mwen menm, kòm si m se Kanadyen. Vwala. Premye minis, esplike prezans ou isi a nan Sena de la Repiblik la.